aprè live, wè aprè live manzè fin fè an, li si tèlman se yon moun ki rizèz. Èske w konn moun sa? W pa bezwen site non l non, ou konn moun sa? Li nan kan bòy la. Ou wè sa l ekri? Manzè ka bay manti wi. Ann pran yon ti egzanp Èske ou menm tou se pa devalorize w ap devalorize? Ann pran ti egzanp trè klè. Se mwen k vin sou sijè a. Ou wè kiyès ki te nan videyo a, pa vre? M di konsa, vye madan entèl, li di m konsa, an, e m fèk kare fè yo pale, lè yo panse avè l m ap koupe manti, avè l m ap koupe wi, li gon ti bwa men l dous. E konsa pawòl la te kòmanse. M di l madan, ou wè kiyès ki nan videyo a, pa vre? M pa bezwen nonmen non moun. Ou wè kiyès ki nan videyo a? M di vye madan entèl, li di, anhan, an ou panse sa tou, ou kwè l tou? Lè yo panse se avè l m ap koupe poutan manti. Se a entèl m ap koupe, li gen ti bwa men l dous. Epi l ap di m pou m al koupe ansanm avèk li tou. Ki jan de fanm sa ye? Ki jan de fanm fanm sa ye? Epi yo menm yo chita bay manti. Tankou pa egzanp, m wè lòt lan chita la pou l ap de bagay o m di men ki atis ki koupe manti. M pa janm gen jan de konvèsasyon sa yo avèk moun sa yo. E istwa ou menm kòmsi ki te fè krèy avèk lòt atis avè w. Manti! M pa, kòman krèy la? Ki, bon yo pa lage prèv krèy. M poko janm konnen m deplase pou m al fè yon krèy. Bagay sa pa stil mwen. On moun ou ka di konsa, m pran on nèg, m kite on nèg, m pran lòt nèg. Men afè al fè krèy a nèg lan e pa vre. Kèt, m twouve sa biza anpil, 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 anpil. Bay afè krèy sa. Pou moun nan chita li kreye on manti sou tèt li, ke m ta al fè krèy avè l. M pa konsa, pa gen okenn gason k ka di sa non. Tèt chaje. Pa gen okenn gason k ka di sa. Widiana banm di w grenn bagay, m sot tande voice ou sou entènèt ou di konsa w te banm fè ladesi lakay ou, yow ou chen anpil ou chen anpil wi papa, pa janm ranse avèk figi m ankò tande baz, gad yon kaka mesye, e pa fout e pa fout ou menm ki te vin pran m, e pa e pa ou menm ki te vin pran m kapital ki te fout di m konsa pou m pou m te pou m te pou m te al rete avè w Higüey. Oh non nou te al Higüey. Talè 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 kite m fin pase voice lan pou tande sa l lanse an. Ann ale ann ale. Talè. Pou lè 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 m te rive lè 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 m te rive lè m te rive sa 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 m fout te fè sa m te fè m fout lwe machin pou 150 dola m fout prete w 200 dola ameriken a nou jou fout dwe m 200 dola ameriken w ap fout janm remèt mwen l kou n ap pale tenten lè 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 m te fout ba w lè m te ba w 150 dola pou kòb kouran èske w te èske w te fout pran l Hein pa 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 janm fèm tenten sa ankò tande papa. Talè Charly kite voice lan fin pase Charly. Wè m pral moute sou entènèt la m pral wè m pral blaze w anpil la tande min. Ou tande? Li pral moute sou entènèt lan li pral blaze m. Ok. Li di lè l te ba w 150 dola pou? M pap pale anyen sou bagay sa Charly. Paske w ap wè, w ap wè moun k ap pale a, w ap wè moun k ap pale an se yon moun k ap pale ki ap chèche mo pou l di. Ou ka konnen lè moun ap bay manti. Ou chèn amò baz. Wè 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 e mwen w atake la, bon wè la e dènye limit ou atake la tande baz. Dènye limit. Dènye limit baz. M pral m pral moutre w yon bagay. Widiana wè e dènye moun ou bif. Dènye moun ou di w te banm fè ladesi lakay ou. Lè ou sou moun amò wi baz. Lè m te lè m te lwe 150 dola machin pou m te moute anba a. M te m te m te m te peye konbyen kòb bagay pou te moute avèk yo a. Konbyen kòb m te fout prete w. E 200 dola ameriken m te prete w. E chama k te prete w kòb wi. Gad kòman manzè soumoun. Lè mwa, lè mwa a te rive, m te fout ale pou m te rete menm kot avè w. M ta pral rete menm kot avè w. E pa kay m potko fout jwenn. Lè, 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 m te prete w 200 dola ameriken. M peye 150 dola pou m moute, m fè yon pakèt lòt bagay ankò. Hein? Wè la, m pral montre w yon bagay sou entènèt la. Wè m pral montre w, se mwen ki gen dosye w tande Widiana. Wè, wè sa w fè m nan la? Wè sa w fè m nan la Widiana? Ou pral peye l trè chè baz. Ou pral, e, ou pral, wè, ou pral tèlman peye l chè, ou pral yon bagay. Ann tande dènye vès la, ann tande dènye. N ap bat bò, tande. M di w dènye bagay, m pa t panse w te chyèn konsa. M pa t panse w te nan nivo sa menm baz. E wè, wè, m di w sa ankò, se dènye moun ke w bif e m ap blaze w sou entènèt la. M ap montre w ke ou pa ka bif mwen. Nan tout sans Widiana ou pa ka bif mwen, oke. M ap montre w nan tout sans ou pa ka bif mwen. Paske w se yon chyèn moun brother. Ou se yon chyèn moun, m pa t janm atann sa de ou non baz. Ou se yon chyèn moun wi, ou se yon chyèn moun ou konnen an wi. Ou se yon chyèn moun. E wè m ap montre w. M pa pral reponn ou sou entènèt. Paske m gen respè pou madanm mwen, m konn enpòtans madanm mwen, e pa kokorat parèy ou. Oke baz. E sèl grenn bagay sa m ka di w. M ap fon ti rale mennen vini sou sa tou piti men m pa pale sou afè li di konsa a li kouche m sou kanape lakay mwen an non, sa son lòt bagay. E m swete misye pran responsablite sa l di an. M ap kòmanse pou m di nou. Imajine nou, misye, wè, m swete ti dam sa vin anba kòmantè w la. M p ap di pou l vin defann mwen. Men m swete l vin pale verite. Li te rete ka yon ti dam, li fè 6 mwa, li pa janm peye tifi a. Tifi an mete l deyò. Tifi an mete l deyò, lè tifi an fin mete l deyò, misye si tèlman ap bay manti di l te prete m kòb, imajine w byen, alepòk m te gen nèg mwen an m t ap pale w de li an. Imajine w gade kote m te rete Wonnbwòch, nèg lan deside retire m la, li di madanm ni pa ka rete la, li al voye m, ou te vin lakay lan Tchaly, ou te vin fè entèvyou, ou te wè kote m te rete. Imajine w, m peye yon kay 600 dola pa mwa, pou lòt lan di w, kòb kay mwen te manke, li te prete m 150 dola, li te prete m 200 dola. Pa kont, m te gon moun nan vi m ki te gen bras nan men l, m pa t janm gen pwoblèm sa. Imajine nou, ti dam nan mete misye deyò. Lè ti dam nan fin mete misye deyò, m wè l ap avantaj mwen, m wè l ap bon pou mwen paske l konn ekri. Mwen di l konsa, a, m pa gen pwoblèm avè w non. Nou prale, m pral abite Igwe, kay m lwe a li gen 4 chanm a kouche, m ap ba w youn pou rete. Mwen fè l san èks mwen pa t konnen. San moun ki te nan vi m nan pa t konnen si m fè l. Ou konprann sa m di w lan? Lè misye rive anlè a, misye pa gen lajan. Misye pa gen goud. Kounye a la menm nan, yo vin pote yon bil kouran ban mwen. Ou tande l repete sa la. Li ban m, li ban m 100 dola. Li te gen 150 dola nan men l pou tout vi l. Li ban m 100 dola, m di l, a, ou mèt kenbe 100 dola pou òganize w, m ap jere sa. Ki fè m pran misye. Ki fè m pran misye. M gen anpil moun ki ka defann mwen nan bagay sa. Ansyen manadjè m, e avèk tout madanm ni, moun sa yo, se te moun ki te pran responsablite siyen yon chanm kredi a yon frijidè pou misye. Misye pa ka peye bagay yo, se akoz de li yo mete m deyò nan lakou Igwe a. Mwen pa la, kle kay mwen nan men m, ou konn sa l fè? Li ale, li kraze seri pòt lan avèk kouto. Pou l ka antre paske moun yo te vin pran bagay yo. Chanm nan l te achte a, yon chanm blan. Moun yo te vin pran bagay yo. Ou konn sa k fè nèg m te avè l lan pral dekouvri ke m te gen yon lòt moun nan kay mwen? Lè l ap di m moutre l kay, mwen bliye si gon lòt frijidè nan kay lan. Lè m pase kamera, li wè 2 frijidè. Li di m, o, pou kiyès lòt frijidè sa? Paske l te rete konn nan kay mwen, kote m te rete konn bòch lan. Li di m, pou kiyès frijidè sa? Kèt, m vin, m pa vle bay manti paske m pa t vle nan pwoblèm avè l. M di, a, se yon moun wi mwen genyen. So, m konnen l depi Ayiti, nou konn fonksyone depi Ayiti, e yo, li pa gen kote pou l rete, kòm m wè chanm yo vid la, e sèl mwen menm avèk Senpi ki la, yon zanmi m ki rele Senpi, m di m ba l yon chanm pou l rete. Mesye an fache! Li di konsa, li pa ka mari m pou m ap fè yon seri de bagay kontre li menm san l pa konnen m te sipoze mande l avan. Li di m fè misye peye m chanm nan 12 mil peso.